Bonjour, bonsoir tout moun, non m se Maya Ferry pou menm kap gad video sa pou la premyè fwa. Map mande w pou abòne nan channel sa, banm yon like, kite yon kòmantè pou di m sa w panse de kout peny lan m pral fè la. So m kòmanse penyen w. M bezwen gon natural look. So m kòmanse penyen l konsa. Bwòs sa yo bon paske li bon pou moun ki pè peny. M pa pè peny non, e kounya m wè m kòmanse pè peny. M pat pè peny non. M pat pè M pat pè peny lè m te piti vre. Non m stupid wi, m pat pè peny lè m te piti. Kounye a m pè peny. So ok. M ap separe l konsa. Oh my God. Ouff. Li fè m mal do. Ok so, fè konsa. Fè konsa. Ok. M eseye mete ti sa dèyè yo pou chak kote m fè yon ti demele, m met sa. Ou konprann mwen? M met sa. And apre sa, m ka fè bò kote sa. Ooh, tèt la rèd Jezi. Ooh Jezi, tèt la rèd. So m gon video m fè, m ap lage l demen si Dieu veut. Paske premye desanm, m ap lage video pou kado yo, pou nou kòmanse ekri non nou yo. So, oh. M ap m ban nou tan pou nou fè moun vin abòne, pou yo wè lè m lage video a pou yo kòmanse kouri ekri non. Ok so sa m pa menm bezwen mete pa m pa konprann cheve m menm on pati rèd on pati I don't know man. So yeah. Oh ok. So oh my God. Mezanmi cheve m rèd wi. Fè natirèl e pa jwèt non. Gen de lè tèt mwen pa fè m mal. Gen de lè tèt oh m fini. M ap koupe cheve yo that's it. Ok. Ok. Sa e devan. Mezanmi lòt ane si Dye vle ap fè cheve m 2 zan depi m te koupe l lòt ane nan mwad jwen lòt ane nan mwad jwen ap fè cheve m 2 zan depi ah lè sa l ap gentan sonje kote m te moutre nou pou lòt desanm si Dye vle m ap moutre nou pou nou wè kote li rive so yeah humm e la yo k rèd la Jezi e la yo k rèd la Letènèl oh non kenbe la. Ok. Ok. Oh wow. E kounya cheve a pral rèd, m pral Jamaica, m pral benyen anba dlo. Ok, so sa yo m oblije fè yo because yeah, pou cheve a ka mòl. Li pa mòl non. Pou l gon ti konpasyon. Ok. Li rèd. Li rèd wi. Cheve a bat mwen. Oh, kite m te kite l lan van, m konprann. Cheve a vante. Ok. M fin fè sa, bon m met yon ti sa ladan l. Paske mwen sa pou sove m. Ok. Sa ka fè 2, m p ap fè l fè yon sèl paske m ka fou. Ok. M kenbe li kwa manman m te konn montre m demele tèt. Yes. Yes I. Ok, so ban m eseye fè sa. Ooh. Ok, m done. Ooh. Ok, kounye a ti cheve an ti jan. Konprann? M pral montre nou kòman nou ka fè chou avèk yon fo cheve pou l parèt natirèl. Yon chou avèk yon fo cheve pou l parèt natirèl. Oh my God. Ok, so m pral montre nou kòman pou nou fè chou pou l parèt natirèl. So, wè la, m avanse cheve sa devan konsa. Dayè ban m met ti bagay ladan l. Non, paske m vle chou a wo do. Fò m ap pran l depi la. Ok. Ban m mete yon bagay kenbe la. Ok, tout sou kote sa wa. Lè nan mitan chou a pral byen kanpe. Oh my God. Ok. Mete yon lòt sa, kenbe la. Apre sa, mete yon lòt ankò, Oops. M pral pran yon lòt. M achte sa pou 1 dola. 1 dola 69. Bagay sa yo pa janm fini kay fi non. Bagay sa yo, e pa pa janm fini, pa janm gen yo menm ke tankou achte pa gen. Ok. W ap bat mwen. Mezanmi, jan cheve yo ap tonbe Jezi padone m. M genlè fè twòp jan avè yo. Ok. So se la m vle chou a pral chita. Ou wè sa w fè ou menm ki gen cheve rèd. Menm ke w pa gen cheve rèd tou, pou yon chou byen chita. Ok. Pou yon chou byen chita nan mitan tèt ou. Pou yon chou byen chita nan mitan tèt ou, li ta bon pou ranmase l konsa. So, ok. Ok. M ap fè premye ale a avèk sa. But avèk elastik, wi, m konn fè l konsa. M pran chou a. Ou wè kote ou pral vle chou a tonbe a, m gade sa ap twò wo. Non, e la m vle l tonbe la. La konsa, wè? Men ni. Konsa. Wè li? Konsa. Konsa, wè? Konsa. Wè? Men ni. Kounye a la, ou retire sa yo. Ou konprann? Fò n konprann, wi. Fò n konprann. M retire sa yo. Ou konprann sa m di w lan? Ou fè sa al sou li. Bon, ou demele la byen do. Pase l pral sou lòt la. Pou l fèt byen. Wi. Kounye a la ou ka fè sa konsa, ou konprann? Paske tout pa ka ranmase an menm tan. Tout pa ka ranmase an menm tan, pitit. Pas sa k fè m pa twò pase jèl blablabla, s on chou natirèl m bezwen fè pou l parèt. Ou sonje ti chou dimanch maten yo? E youn m pral ba w la. Ok. Ou konprann mwen? Ok. Ok. Men ni. Boum. Wè li la, boum. Ok. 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 Yep. Oh, that's it. Men ni. Ok, ou wè sa m di w lan? Kounye a w pa pase twòp mizè pou sa yo jwenn. Paske ou gentan gen nan mitan an deja. Si pou te ranmase tout sa la, ou t ap kapab? Ou pa t ap kapab non. Lè fini yo pa byen ranmase tou. Sa pi byen ranmase. Pran ti konsèy m ban nou mezanmi. M pa di m konn penyen pase nou, but lè yo ban nou ti konsèy la, nou pran l. Ok. Ooh! Dans la vie chacun a son kinam. Dans la vie, èske nou wè? Oh Lord. Ok. Ok, so sa konsa. Ou konprann? M ap mande nou pou nou achte, men, e pou sa m achte sa. Pou nou achte yon bagay konsa. Sa, sa ba w fòm chou a. Si nou pa gen sa, nou ka fè l avèk pye chosèt. M a gentan montre nou kòman pou nou fè sa avèk pye chosèt. Pran chosèt yo, n ap fè tou. Fò n fè tou ladan yo wi. Konsa w vire yo youn sou lòt, konsa w vire yo youn sou lòt, ou vin jwenn sa. So sa la, m pral mete l anndan sa lè fini. Sa son cheve. Li natirèl. Ou konprann sa m di w lan? Li gen look natirèl. Se li m achte pou m fè cheve a montre nou. Ou konprann sa m di w lan? Yep. Tadadam. M ap fè nou konnen demen si Dieu veut. M pral wè kayiman. Demen si Dieu veut m pral wè kayiman. M pral nan bato, m pral wè kayiman, m ap manyen l. Si nou wè m, si nou pa jwenn m ankò, that's it. Nou konn ki kote. So cheve sa, m tou kite l nan sa. Èske nou konprann sa k ap fèt la? M tou kite l nan sa. Mwen tou kite l. M tou kite l nan sa, jan m te di pou talè an, ou dwe achte yon sa, jan nou wè, ou menm ki prèt, ban m fè yon ti foto pou m ka fè before and after pou nou. Bagay sa twò lèd, like what? Kamera sa gon mòd, oh yes, that's it. Yes, m ap montre nou kòman cheri m ka fè chou yo. So sa, wè jan li ye la, m mete l nan sa. Mete l nan sa konsa. Wè sa m di w lan? Mete l nan sa. Èske n ap swiv jan m fè a? Èske n ap swiv? Sa m ouvè l. M ouvè l. M antre sa, wè sa, m te bay li deja. Ou ka mete l nan nenpòt pozisyon. Ou just antre sa konsa. Èske n konprann? Èske n konprann? Èske n konprann? Paske sa m te gentan mete l nan cheve a l rete. Ou konprann? Kounye a la m ap fè sa antre nan chou m nan. Nou konprann li? M antre l nan chou m nan. Sa menm vin anlè konsa. Ou konprann? Paske m t antre l anba. Sa a m antre l nan chanm nan. Pa okipe l k ap pran pòz ya. Kounye a m ouvè l sou sa cheri. Pa okipe l m pral rete l la talè. Ou wè la men ni. That's set nou konn fè chou bouda poul men ni. Chou a je me choure. Je me chouraj. Men ni ok. Pou sa m t achte gwo sa yo pou m met ladan. Ou konprann sa m di w lan? Depi l bouche tout ti tou. Oh m santi yon ti kote la. M ap mete l pou nou wè menm. So sa m antre sa ladan l konsa. Ou wè? M antre sa ladan l konsa m te di m ap rale sa pou m reantre l. Èske w konprann? Paske mwen m pa vin jwe. Boom. Wè la? Wè la? Sa konsa. That's it. Oh! Bagay sa look twò natirèl pou mwen. Wè li? Men ti chou a dèyè tèt mwen. Ti chou a dèyè tèt mwen. Kounya la, m kenbe sa konsa. Wè, m kenbe ti chou anlè. Kenbe ti chou anlè. Kenbe ti chou anlè. E pa vre? M antre yon lòt konsa lal. Èske n wè sa k fèt lan? Ok. Si n pa wè, n a regad videyo a ankò. Ou antre lal. M ba l 2 ne. Lap. Men ni. Nou wè ti chou a? Men ni. Èske nou konprann? Devan byen ti lèd, apre sa la, ou konn sa w fè a sa, ou reouvè l sou sa. Ou wè lè w pral fè lòt ouvè sa, w byen ranje l paske se sa k ap dènye rantre. Ou konprann? Ou antre l anndan pou l pa parèt, pou l ka parèt natirèl. Ok, baby. Ok, boubou. Ou konprann? Yep. Lè bout sa menm ap prèt ou ranje l. Paske sa k nan mitan e pa boujoli m konn mete non ou ka met yon ti elastik pou l pa parèt twò wo. Ah! Nou nou konn nou gentan konn kout peny lan pase m. Jan m konn nou toujou fè fè foto voye ban mwen lè n fin fè l. Nenpòt ti cheve w jwenn fè chou bouda poul avè l. E vre! Mwen menm gen de kout peny m ap fè yo. M ap fè yo m refè yo ankò. Ey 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 respekte m gen moun kap gade m ok men ni ok konsa evre men ni ok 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 like that konn sa m di w lan like that ooh men ni wap kite bagay sa tou banm yon lòt enspirasyon wap kite kòm se ti cheve w ki gaye dèyè ou konn wè lè cheve w gaye ou pap kite tout non like yeah m twò bon m twò bon ou konprann sa m di w lan men chou an ti sa yo nou gentan konnen nap pliye yo pa anba paske pa cheve nou yo ye pliye yo pa anba konsa ou konprann mwen m pa nan kite dèyè non ti enspirasyon an te vini l vini but ou konprann lè cheve w gaye but m pap kite l ou konprann boom Boudoudou. Ou konprann? Non, sa e de bagay pou m ba l. Li toujou gen enteresant l ap fè. Dat 7. Wè? Men dat la, men 7 la. Dat 7. Èske n konprann chou a? On moun ta pèmèt li di m e pa cheve m? On moun ta pèmèt li di sa? Non cheri, ou p ap gen bouch sa. Bondye p ap dakò. Ti devan tèt mwen byen gaye, men ni, m pa lan fè ankenn èdjiz anyen. Èske n sonje ti chou lè dimanch yo, e youn ban nou la? Lè dimanch maten, men ni. Mwen leve dimanch maten, m ale legliz, mwen rankontre de twa ti. Aprè la, kote w pral jwenn yon bagay konsa ankò? Kote w pral jwenn yon enspirasyon konsa ankò apre la, fè m konnen? Ou ka al chwazi lòt lang, sa se ou menm. But mwen menm m ba ou l an kreyòl nan lang ou an cheri m, pou w jwenn sa nan men w. M gentan wè w ap souri paske w pral kraze yon zòn. Ou pa bezwen gen long cheve cheri pou fè bèl timoun. E pa bèl cheve ak di w bèl timoun. Pran swen kò w, pran swen ti figi w. That's it. So as you guys can see, I'm done. Like done, done, done. Konprann? So m fini la. Ou konprann? M fini la. M fini. Like, I'm so cute. Oh my God. Okay, I'm crazy, I know it, so like, period, boo. This is me. The only one, Maya Ferry. Bye. So se sa m te vin fè pou nou jodi a. Ti chou sa, non, lontan pa t konn gen baby hair. E pa baby hair pa t konn gen non. Tan m di, kounye a jan tout moun bezwen fè danfans, bla bla bla. Lontan pa t, lontan m pa t konn wè bagay sa yo. Te konn gen ti danfans tou won. Oh, te konn gen tou won wi, ban m fè yon tou won. Gen yon tou won, ban m pran bwòs la. Tou won. Men ni. Men ni. Konsa. M pa t menm konn nan bagay Met jel. M bat men, m konn bat men. Men ni. Si n pa di m pa fini la dat 7. Si w ka gen kè di m sa e pa chou Ayiti a li ye m fin avè w. Men ni. Dimanch maten cheri. Men ni. Gloss ban m al chèche l. Mwen m te toujou bouch klere cheri. Bouch mwen fò l klere. Don't do this. M pap ba w manti. Fè m konfyans. Pomad yo chè. E pa gloss sa non m te konn jwenn pomad. Magic blue. Blue magic. Blue magic. Pou di m e pa timoun. Oh! Yon lòt ankò. Men ni. Zway. Zway. Non menm. Obeyi. Te gen pi bèl timoun ke sa? Te gen pi bèl timoun ke sa lontan? Dimanch maten, ti chout dimanch maten sa, si w bezwen konn kòman pou fè l si cheve w pa long, men ni, pa gen anyen k ap rive lavi w, paske lavi w klotire nan dèyè a la. So, just let me know sa nou panse. So, si w te renmen videyo sa, pataje l, pataje l, pran videyo sa kote w ap gade l sou YouTube la, pran ti flèch anlè a, tchoup tchoup peze l, pataje l pou moun gade kòman l ka fè yon ti chou nan tèt li byen senp, nan tèt yon timoun tou. Voye foto pou mwen, m ap tann nou, m gen lòt kout may k ap vini, bye. Bye bye.